Se pa yon sekrè pou pèsòn, mwen sòti nan sektè prive a. Men mwen vle raple tout moun, mwen la pou m sèvi tout sektè, tout Ayisyen, san distenksyon, san patipri. M ap fè tout sa ki posib pou m chèche mete inite ak bon jan koezyon nan mitan konsèy la. Paske se nan tèt ansanm sèlman n ap kapab aji ak efikasite epi bay pèp la rezilta l ap ret tann nan. M ap lanse yon apèl pou tèt kole nan mitan tout fòs viv nasyon an, pati politik, sendika, òganizasyon fanm ak jèn, sektè relijye, sektè prive, sosyete sivil, peyizan, envestisè, tout moun alawonnbadè. Mwen salye travay medya serye ak responsab yo, ki malgre kondisyon difisil, kontinye fè travay yo ak rigè epi pwofesyonalis. Men jodi a, dezenfòmasyon ap vale teren. Li vin twò fasil pou atake lavi ak kredibilite moun ak enstitisyon san okenn konsekans. Nou dwe korije dezòd sa yo, paske yo reprezante yon menas pou estabilite sosyete an. Men tou, se yon vrè danje pou eleksyon k ap vini yo. Tan divizyon an fini. Moman rive pou n mete fòs nou ansanm, mete diferans nou o sèvis yon sèl objektif, sove peyi a. Se pa yon sekrè pou pèsòn, mwen sòti nan sektè prive a. Men mwen vle raple tout moun, mwen la pou m sèvi tout sektè, tout Ayisyen, san distenksyon, san patipri. M ap fè tout sa ki posib pou m chèche mete inite ak bon jan koezyon nan mitan konsèy la. Paske se nan tèt ansanm sèlman n ap kapab aji ak efikasite epi bay pèp la rezilta l ap ret tann nan. M ap lanse yon apèl pou tèt kole nan mitan tout fòs viv nasyon an, pati politik, sendika, òganizasyon fanm ak jèn, sektè relijye, sektè prive, sosyete sivil, peyizan, envestisè, tout moun alawonnbadè. Mwen salye travay medya serye ak responsab yo, ki malgre kondisyon difisil, kontinye fè travay yo ak rigè epi pwofesyonalis. Men jodi a, dezenfòmasyon ap vale teren. Li vin twò fasil pou atake lavi ak kredibilite moun ak enstitisyon san okenn konsekans. Nou dwe korije dezòd sa yo, paske yo reprezante yon menas pou estabilite sosyete an. Men tou, se yon vrè danje pou eleksyon k ap vini yo. Tan divizyon an fini. Moman rive pou n mete fòs nou ansanm, mete diferans nou o sèvis yon sèl objektif, sove peyi a.